Konbit pran nesans depi nan tan lakoloni, depi lè kolon yo te konn achte esklav sot ann Afrik vin travay sou zile Dayiti. E se pa t sèlman sou zile a yo te travay, yo te travay nan tout Karayib la, nan tout Amerik Latin nan. Jodi a, se yon plezi pou m pale w de konbit. Bonjou, bonswa. M pa konn ki kote e ki lè w ap gade videyo sa a. Pou n kòmanse, se abòne, pataje, like. La, chanèl sa istwa peyi nou. Se pa istwa peyi m sèlman. Se istwa peyi pa m, se peyi pa w, se peyi pa l. An gwo, jodi a, nou pral gade kòman ke moun nan zòn Bwa Mowo met tèt ansanm pou yo travay konbit. Pou yo fè nou reviv sa k te pèdi deja. Paske de nos jours, jèn gason prèske pa travay tè ankò. Paske se deplase al nan vil, al fè tout sa ke nou konnen ke yo konn fè yo. Sa se pa yon nouvèl pou nou. Nou pral gade ansanm kòman sa pral dewoule, kòman ke moun yo travay tè, kòman yo òganize yo. Men pou n kòmanse, nou gen pou n pale avèk kowòdonatè a. Se li menm ki chèf konbit la. Li pral prezante nou tout manm ke li genyen yo. E l ap prezante nou prezidan an, n a va wè ansanm, nou pral dekouvri kisa bagay la ye. Mesye Loubert, kòman w ye? Nou la trè byen, gras a Dye, n ap kenbe. E jodi a la, nou remake ke ou travay tè, anfèt. Kisa ki lakoz ki fè w travay latè? Bon, e anfèt, e mwen menm mwen pa t leve nan travay latè a vrèman, men kanmenm, mwen te Pòtoprens, fè tout karyè m Pòtoprens, men lè m vin gade jan Pòtoprens vin vire a, e m marye avèk madanm mwen, m se moun Nip. Epi madanm mwen, m vin di madanm mwen, bon, n ap retounen bak nan peyi nou, nou pral travay. Bon, e anfèt, ke mwen m vini, m te vin avan madanm mwen. E pa bò isit, ki sou zòn Kanperen. Ok, pa bò isit. Kòman isi a rele li menm? Isit la rele Bwa Mowo. Bwa Mowo. E Bwa Mowo, li konstitiye sou twazyèm seksyon. Ok. Ok, twazyèm seksyon, se la nou ye aktyèlman la. Alò, e se sa mwen jije nou di, bon, depi w vin isit, se de bagay ki pi enpòtan. Dakò. Se travay latè epi gade bèt. Ok. Se sa, pa gen anyen anplis ankò. Se, enben, m oblije adapte m avèk peyizan yo e pou nou gade kòman n kapab travay latè. Dakò. E mwen se yon kòdonatè òganizasyon osi. Òganizasyon an rele Bwa Mowo e Dodye pou devlopman gwoup peyizan. Ok, ok. E aktyèlman n ap travay sou yon seri de lòt dosye tou. Men pa rapò tou, mwen se yon konseye prensipal òganizasyon e gwoup fanmi agwoekoloji. Oh, ok. Wow, se byen. E ki nan peyi an. Aktyèlman la, gwoup sa li monte, se pa gwoup fanmi agwoekoloji. Men kounya la, nou oblije konstitiye nou yon lòt fason pou nou travay, pou nou ede peyizan yo. Paske gen moun ki ta anvi fè yon ti moso tè ki pa gen mwayen, e ki pa gen lajan pou l pran moun, paske jounen isit ap vann 100 dola jiska 150 dola. Men gen moun nan ki pa posede anyen nan men l pou l fè, e fò l travay. Kounye a nou moute gwoupman an, nou di enben pou nou ede moun ki pa kapab. Alò, si moun nan bezwen yon kout men, nou ba li l, epi nou aranje nou jan nou kapab. Ok, se byen. Anfèt, èske travay ou fè a, ki se konbit la, èske l rive reponn a bezwen familyal ou? Bon, an nou di pa vrèman, paske lè w travay, ou gen dwa fè yon depans, pa egzanp, ou depanse nenpòt 3 oubyen 4, 5 mil dola pou fè yon tè. Epi, lè danre a vin bon, ou pa ka fè menm 10 mil goud. Sa k konn koz konsa? Men sa k koz, pafwa, gen de pafwa, lapli, ou fin plante, lapli vin pa tonbe. Ou pa genyen sa k rele awozwa. Èske ou pa gen materyèl pou travay apre, e pou ta wouze tè, pou fè yon seri de bagay. Epi answit, menm lè jaden an ta prèske pare, gon tan ki vini, swa yon van, li vini l kraze l, ou di mwen tou solèy peze, ou di mwen tou twòp lapli vini tou, li vin pèdi jaden, ou vin pa ka rantre e kòb ou te envesti a. Sa vle di ke lè, si w di ke ou vin fè jaden an, se ladan l pou peye lekòl pou timoun, yo ka voye timoun nan tounen. Paske si se jaden an ou fè senpleman, timoun nan p ap kontinye lekòl. Paske ou p ap rantre vre. Paske pou ta antre l, fòk ou te ka fè plizyè jaden. Paske si w jwenn 2 mamit mayi nan sa, ou jwenn 2 mamit nan sa, ou konplete l pou sanble, pou vann. Men, de nos jours, latè pa pwodui, pa bay anyen ankò. Yo pa donnen vre. Sa vle di yo fè ti bagay kòmsi pou manje, kòmsi pou sove e grangou w, men se li pa fè otan ti sa w genyen pou ka al vann li nan mache. Sa vin pèmèt kounye a la, ou menm tou, ou vin pa rantre kòb pou fè yon seri de bagay. Men kòm se an pwovens ou ye, se li k genyen, se sa w ka fè, ou oblije fè l. E se li tout moun fè, pa gen lòt travay. An pwovens pa gen anplwa. Ok, pa gen anplwa. So, ou oblije ke mete w nan yon mezi pou kapab jere tèt ou, jere pitit ou, madanm ou. Men se pa yon benefis vre ou jwenn vre, se pa yon bagay ou antre vre. Pa egzanp, ou konn wè lontan ou te ka plante yon yanm, w al fouye yanm nan, ou ale, ou di, a, yanm sa tèlman gwo, enben, ban m retire sa pou m manje, enben, ou di madanm ou, enben, desann nan mache avèk sa. Pa gen sa ankò. Sa l fè a, e mezi pou manje l ye. Dakò, sa vle di ke ou kite Pòtoprens, ou vin la, men, e bagay yo pa jan ou te panse a, petèt. Non. Pa konsa. Paske bagay yo pa ale mye menm. Ok, ou te gen. So, fò oblije mete w nan yon pozisyon pou adapte w ansanm avèk peyizan yo, avèk moun k ap viv nan sit, nan lokalite yo, e ou mete w ansanm avè yo, ou gwoupe ansanm avè yo, jan w wè y ap fonksyone a, oblije fonksyone konsa tou, on lè w ap jwenn yon ti manje, on lè ou, men, e pou jwenn yon grand choz, li pa fasil. Ok, ou te gen kay Pòtoprens? Èske ou te gen kay, byen, biznis? E, bon, mwen te gen yon ti biznis, men ki pa t twò gwo, ki t ap mache, men, epi, e lè nèg yo te kòmanse fè tapaj, bagay sa yo, tout moun te kouri kite. Sa te vin kraze, m te gen lòt aktivite, malgre m te gen ti biznis madanm mwen te ladan l, epi apre sa mwen menm, m t ap travay tou nan magazen Kaka, epi deblozay vin pete, bon, sa pèmèt tout moun gaye, pa gen anyen k ka mache, epi m gen 2 timoun pou m peye lekòl, okontrè, e m gen 2 timoun pou m peye lekòl, epi tèt ou, madanm, lafanmi tou. Paske si w nan fanmi an, yon moun gon pwoblèm pou yon moun genyen kanmenm, kèlkeswa jan fason an ye, fòk ou ede l. Menm si yon konsèy, oubyen menm si yon wòch li gen pou l leve, fò w ede l, kèlkeswa fason an, fòk ou ede l. Men kounye a la, e bagay yo vin tèlman di, bon, akoz de peyi nou ki pa fonksyone byen, nou vin pèmèt nou pa fonksyone byen tou. Ok, jodi a ou sou chanèl Under Design. Bon, travay latè se pa yon bagay ki osi fasil. Sou chanèl sa a, n ap dekouvri anpil bèl moman ansanm, n ap dekouvri lanati, n ap dekouvri anviwònman, n ap dekouvri tout sa ke nou te pèdi dan le tan. Jodi a, mwen yon kote ki rele Bwa Mowo. Bwa Mowo li antre twazyèm e katriyèm seksyon. Men nou plis jwenn li sou katriyèm seksyon komin Tòbèk. E nou vin gade e atravè atravè de travay latè ki se konbit, nou vin fè w viv sa ke ou menm petèt manman w ak papa w te fè pou te mennen w lekòl, pou te fè w vwayaje, pou te fè edikasyon w, ke ou pa t pran tan w pou te enbi de sa, men jodi a nou pote l ba ou. Kote w chita sou kanape w la, kote w chita sou pi bèl sofa w la. Jodi a nou pral montre w kòman ou menm ou arive rive la a. Kisa k te fèt ki fè w rive la a? Ki sakrifis ki rann ou rive la a? Paske avèk travay latè, pa gen anyen ki pa ka fèt. E anpil moun, se avèk latè ke yo fè tout sa ke yo gen bezwen, se sa ki soutni fanmi yo. Jodi a nou genyen yon zanmi ki se prezidan Youkonbit. Nou pral pale ansanm avèk li, nou prale kesyone l, l ap di kiyès li ye, la n ap ka konnen plis detay sou sa k rele konbit. Mwen rele Rose Henry Gillot, ok. Se mwen menm ki prezidan òganizasyon OBBDDC Bwa Moro an. Alò, anndan òganizasyon an, nou gen yon konbit ke nou monte, se mwen tou ki prezidan, enben konbit la ki pase apeprè 15 moun. Alò, fonksyon nou oubyen djòb nou, se travay o nivo zòn nan pou nou wè kòman zòn nan kapab avanse vè lavan. Ok. Anfèt, ki wòl ou nan konbit la? Alò, wòl mwen nan se nan konbit la, bon, se mwen menm ki prezidan, se mwen k ap dirije tout planifikasyon, se mwen ki sanse fè tout. Alò, m ba nèg yo bon rezilta. Ok, se byen. Èske nan konbit sa nou menm, èske ou gen pitit? Ou marye? Wi, m marye, m marye, m gen madanm, m gen pitit. Èske atravè de konbit la, li sipòte w pou w kapab jere fwaye w? Bon, wi, an byen menm, paske konbit la, jan nou fè l la, se yon tèt ansanm ke li ye. Youn sipòte lòt, youn ede lòt avanse an tèm de kilti a. Ok. Sa vle di ke avèk konbit lan, ou rive reponn tout bezwen madanm ou, fanmi ou, bon, pitit lekòl. Bon, pa vrèman non, un peu. Ok. Un peu, dakò. Men nan ka sa ke konbit lan menm sipòte w? Wa, li sipòte m nan yon pwen. Ok, se byen sa. Prezidan konbit lan avèk kowòdonatè a, yo pa t mete dlo nan bouch yo pou te dekriye sitiyasyon ke y ap viv la. Yon sitiyasyon ki pa nòmal, yon sitiyasyon kote ke y ap viv, yo lage pou kont yo. Yo pa gen Leta, yo pa gen chèf, yo pa gen pesonn. Ou menm k ap gad videyo a, ou se sèl espwa yo. Èske w konnen kote tout kote k gen fi se lavi? Sa byen etone m ke nan konbit la nou kwaze 2 bèl medam e nou kapab wè yo avè m la a, se 2 bèl manman. Paske m kwè yo gen bèl pitit gason ki sanble avè m, ki pa menm jan avè m. E nou pral prezante yo, y ap di nou kiyès yo ye e y ap di nou tou ki wòl yo jwe nan konbit la. Paske nou pa t panse ke nan konbit te gen, konbit la te gen fi. Paske natirèlman nan konbit se te toujou gason. Anfèt, nou gen avèk nou la, bèl manman, kòman w ye? Jenny Dodier. Jenny Dodier. E bèl manman? Candio Sania. Candio Sania. Anfèt, ki wòl nou nan konbit la? Sa mwen konnen. Wòl nou nan konbit la? Nou al nan mache, nou fè manje, nou sèvi mesye yo, nou fè ji, nou sèvi mesye yo. Apre sa, nou chita kote yo pou lè yo lage. Ok, nou timoun nou nan konbit la. Bon, nou pa touche pou sa. Nou pa touche non. Nou pa touche. Men, alafen, lè nou travay, kisa kòb konbit la fè? Kòman sa separe? Paske konbit la gen anpil moun ladan. Kòman sa vin arive defini? Èske chak moun yo vin divize kòb ke nou travay pa jounen yo ba chak moun yon 1000 goud, yon 2000 goud oubyen kòman sa fini an konklizyon? Non. Lè mwa desanm rive, yo kòb sa yo, yo kontribiye yo, yo achte bèt. Ok. Sa se sa yo rele kòltiz lan? Wi. Ok. Yo fè kòltiz. Kounye a chak moun yo separe, nou menm nou netwaye, nou bagay, apre sa, yo, chak moun leve lovyenn pa yo. Se chak moun gen lovyenn pa yo. Se konsa paske pa gen lajan ki separe. Non. Se chak moun, pa gen moun nan konbit la k konn leve jounen? Wi. Wi. Gen jounen. Atravè de jounen sa, moun nan fè jaden. Moun nan fè, wi, nou fè jaden. Ok, ok. Kit gason, kit fanm, nou fè jaden. Chak moun gen jounen pa yo, nou travay nan tèren nou, kote nou genyen nou fè ti jaden. Men jaden an pa ka reponn avèk anyen pou nou. Ok. E ti bagay ou gen dwa fè, ou met nan kay la pou manje. Men yo pa ka fè lajan. Bon, wi, la nou gen avèk nou e manman sa li menm ki kapab yon ti pale nou plis de li menm. E ou menm manman, se konbyen pitit ou genyen? Wi. Yon ti pale pi fò. 9 pitit mwen genyen. Konbyen? Depi? Se 9 m fè. Kounya la, m pèdi youn, rete 8. Wi. Èske ti pitit yo, yo fè konbit tou oubyen èske y al lekòl? Èske pitit yo al lekòl? Non, lekòl. Genyen k ale, genyen m pa kapab, m kite yo. Konsa sa ye. Ok. Yo pa ka kontinye, m pa gen kòb. M kite yo. Pa gen mwayen? Non, pa gen mwayen. E kòm ou konnen nan konbit la gen fwi, nou te fè yon bèl ti pale avèk medam yo. La nou nan faz ke nou prale, e n ap kite medam yo. Bon, medam, paske la n ap fè yon travay ki nòb. Fò nou respekte sa paske mwen menm tou, manman m fè anpil sakrifis pou mwen, m fè anpil efò. Tout sakrifis sa yo n fè yo pou pitit nou. Petèt gen zanmi pitit nou gen dwa ap gade nou, gen dwa gen zanmi ke nou te genyen depi lontan k ap gade nou la. Èske pa aza nou pa gen yon nimewo telefòn ke nou te ka kite? Nou pa gen yon nimewo? Pa gen yon nimewo telefòn? Wi, m gen yon nimewo. A bon? Ou ka kite nimewo an? 43 43 05 81 75. 43 05 81 75. Bon, yon moun ki te ka vle kontakte de bèl medam sa yo, paske pou kite yon mo de rekonfò pou yo, paske ou menm k ap gade la a, m panse ke manman w te fè anpil sakrifis tou. Petèt se machann ke l te ye, se te komèsan, se te avanjou ke l te konn vann. Men jodi a avèk 3, avèk de medam sa yo la a, m panse ke ou menm k ap gade a, m ap wè si sa p ap di w anyen. Pa bliye ke abòne, pataje, si w vle m pote plis videyo pou ou konsa. Bon, pa bliye la nou avèk, nou gen yon zanmi ki avèk nou, ke nou pa ko prezante. Si jodi a n arive e jwenn konbit la, nou te pase pa mesye David. David, se gras a li ki te fè tout kontak pou nou, pou te fè ke videyo sa te rive posib. Nou gen avèk nou David. Se yon plezi pou mwen resevwa w lakay mwen, paske se lakay mwen, byen ke m se nèg Pòtoprens. Men nou gen anviwon 2 zan, n ap gen 5 avril k ap vini la, k ap fè nou 2 zan depi ke nou isi. Alò, gen anpil moun ki wè nou kenbe wou, gen dwa panse se andeyò oubyen peyizan nou ye, men se aprann ke n ap aprann. E gen yon bagay ke mesye Lubert te di talè a ki te vrèman make m. Alò, si nou remake ke souf mwen rekonn reyadaptasyon, se pa yon bagay ki fasil, men gen anpil moun, lè yo wè m vin bò isi, antanke jèn ki leve Pòtoprens, yo panse ke m t ap mare, m t ap gen konplèks. Men lè yo vin gade pou wè, yo wè ke depi se pou travay latè, mwen di prezan, si gon aktivite konbit k ap fèt, mwen pote men fòt mwen. Sa vin fè ke gen anpil moun bò isi ki apresye m. E bon, pou le moman la, nou poko fin adapte nou, nou poko fin fò jan pou nou ta fò. Men avèk mesye Lubert, ansanm avèk tout jèn gason sa yo, m panse ke n ap aprann e n ap avanse. Dakò, se byen. Men ki konsèy ou ka bay yon jèn gason ki leve isi, ki kite andeyò, ki just leve al nan centre-ville, ki pa regle anyen, ki pa al nan fakilte, but ki kite gade bèl peyizaj ke nou genyen, gade bèl mòn ke nou genyen, gade latè ke nou gen pou travay, moun sa yo pa vini pou ta mete, pou ta pote lamen fòt. Donk, ki konsèy ke ou ka kite pou moun sa yo? Bon, avan ke mwen ta bay jèn sa yo konsèy, deja, m panse ke pou yo kapab rive kote yo rive an, swa nan inivèsite oubyen si yo rive Pòtoprens, paske gen anpil moun al Pòtoprens, yo vin wè se yon lòt mòd de vi ke diferan de andeyò a. Men pandan ke m te Pòtoprens, lè m vin andeyò, se kòmsi m te ka di, m vin jwenn menm reyalite an, m vin jwenn li diferan de jan ke m t ap viv de Pòtoprens lan. Kisa li ye? Li pa fasil pou yon jèn ki ap leve andeyò, sitou nan jan kilti lan ye la, agrikilti lan. Agrikilti lan li akayik, sa vin fè ke moun yo bay plis efò e sa ke yo jwenn an retou lan, li minim, li mèg pou ta reponn ansanm avèk egzijans yo. Menm jan mesye Louis t ap di talè a la, sa vle di ke yo gen fanmi yo, fanmi pre yo, ki se madanm, pitit, ki gen ozalantou yo, e yo gen fanmi lwen yo tou pou yo ta kapab pran kòm egzijans. Men kounye a, si pa egzanp, agrikilti la li rete nan etap sa ki se akayik lan, li genyen ase de, m te ka di, mwayen e resous pou n reponn avèk egzijans ke tè a li mande an. Paske yo konn plante, sa yo plante an, li pa kapab reponn avèk egzijans pou yo al vann nan mache. Sa vin fè ke, sa vin fè ke kòb yo depanse nan tè a, li konn depase pou kòb ke yo pral jwenn nan resous ke tè a bay la. Sa vin fè ke li vrèman difisil. Konsèy ke m te kapab pote pou jèn ki te isi, ki al abite, swa ke al fè yon etid nan zòn metwopolitèn nan ki se Pòtoprens, li pa fasil. Si ke w wè paran w, li te travay, li vann yon bèf, paske konn gen plizyè bèf ki vann pou jèn nan al a inivèsite, al fè yon espesyalizasyon a inivèsite. Se pa yon mens afè. Se anpil sakrifis ki fèt pou yo rive Pòtoprens. E sitou nan moman sa. Nan moman sa li vrèman difisil. E jan eta sitiyasyon politik Ayiti ye, li vrèman difisil pou w kite andeyò epi pou w rive Pòtoprens pou w al plezante. Pa gen plezantri nan sa. Agrikilti lan, mwen menm ki gen anviwon 2 zan, m vin wè agrikilti lan, li pa kab reponn avèk yon egzijans skolastik. Sa vin fè ke si ou menm ki Pòtoprens wè ki sakrifis ke paran w ap fè pou w kapab aprann, se kenbe lekòl e panse avèk lakay ou tou, paske peyi an se yon bèl peyi li ye. Bon tan ke nou fè ap pale, se lè pou nou konkli. Nou pale avèk kowòdonatè konbit lan. Li te pale de òganizasyon ke li genyen e l ap just fè yon ti briefing de zòn nan e pou nou pale de kisa ke zòn nan manke li menm, kisa ke lòt ka fè paske li di li gen òganizasyon e ki sipò ke yo jwenn deja atravè òganizasyon ke yo genyen. Paul. Bon, e n ap salye nou ankò. Bon, avèk o nivo de òganizasyon an, nou poko jwenn anyen nan domèn avèk òganizasyon an. Se nou menm ki ap fè dè mannèv pou kont nou. E lè nou gen yon moun ki nan fanmi an, òganizasyon an ki mouri, nou kontribye antre nou pou n al wè moun nan, pou n al salye l. Alò, gen de pafwa, se yon travay n al ede l fè nan lakou lakay li, nan wout antre lakay li, oudimwen tou, si l posib, si nou gen posiblite, nou kontribye antre nou, nou ba yon ti anvlòp. Se konsa nou fè l, men nou pa gen, nou pa resevwa okenn èd paske pa gen anyen. Alò, menm o nivo de azèk, kazèk, nou pa gen sa yo. Paske se nou, sitwayen zòn yo ki jere tèt nou. Paske nou pa gen anyen. O nivo de menm wout nou genyen, e la, lè lapli tonbe, li kraze, tout sa yo, nou chak samdi nou konn ladan l. Men nou pa gen sa k rele materyo, materyèl, alò, nou pa gen materyèl pou nou travay. Sa k nou ta sipoze gen pèl, bourèt, e pikwa. Bon, menm lè nou te ka fè mouvan nou jwenn pikwa, men sa k rele o nivo de pèl, bourèt, nou pa gen sa. Men, menm lè nou te jwenn 2 bourèt, li ap ede nou, men nou pa gen l. E answit, nou yon kote bò sit la ki vyèj. Paske nou pa gen yon sant sante. Kwè nou gen nenpòt 3 mis ki gen diplòm nan men yo ki nan zòn nan, men ki pa gen anyen k ap fè. Ok, sa vle di. Yo tèlman pa gen anyen pou yo fè. Genyen se machann y al fè, genyen se vann y al vann paske yo pa jwenn anyen vre. E answit, nou pa gen yon lekòl. Nan zòn nan nou pa gen lekòl. Non, nou pa gen lekòl. Se Kanperen oubyen Lafèm, tout moun voye timoun. Ok. Si toutfwa nou ta gen yon moun nan konbit la la ki blese pandan l ap travay, se jis Lafèm li oblije ale? Jis Lafèm. Oh. Jis Lafèm oubyen Kanperen. Si ou rive jwenn Lafèm, mis lan poko vini, ou voye Kanperen oubyen w ale lòt bò a la. Kòman on dirè? Wi. Wi, non, nou pa gen. Men, ò, nou gen yon seri de mis ki nan zòn nan. E, alò, nou te fè yon rankont avè yo, yo te di yo pa gen pwoblèm pou yo rann zòn nan sèvis, men ke yo gen materyèl nan men yo. Sa vle di yo pa gen materyèl, yo pa gen anyen. Byen ke moun sa yo vin fini, men peyi a vin, jan peyi a vin ye, li pa ofri moun anyen, pa gen okenn èd, pa gen anyen ditou. Moun yo oblije lage, e yo pa gen anyen y ap fè. E nou pa gen lekòl, nou pa gen yon sant sante. Lè w ap gade, nou gen kèlke ti limyè pano solèy, se nou ki fè de mouvman avèk yon mesye ki Okay, e sanse se moun isit li ye, e non an echape mwen, ki te vini avèk nenpòt 6, ki te mete, ki te kòmanse mete. Alò, eskize mwa, li rele Jory. Gens? Oh, yeah. Ok, ok. Ki te achte nenpòt 6, li te mete. Aprè sa, se nou ki te nan yon rankont avèk yon sitwayen, li te fè nou kado yon lòt ankò, nou te mete pi wo a, e pou monte yo. Men zòn monte anlè yo, pa gen, lò n di Dodye, paske òganizasyon an, se de zòn kole k fè l. Se Dodye e Bwa Moro. Ok. Sa vle di ke tout sa Dodye ap fè, Bwa Moro konki, tout sa Bwa Moro ap fè, Dodye ladan l. Men gen de bagay tou, e nou pa gen ase materyo, nou pa gen ase materyèl pou nou fè anyen. Sof nou rive nan yon faz, nou sanse bouke, e nou pa gen yon pòt pou nou frape tou. Paske nou pa gen yon moun pou nou ta adrese, omwen ki nou te ka mande kòman te ka adrese, ede nou nan yon seri de sans. Men nou ta vle kòmsi pou zòn nan gon ti a, yon ale mye, men menm lè o nivo de netwaye. Paske m ap sonje nan Nip lakay mwen, N ap gade gen de kote, m ap tande gen moun, yo pran tout moun nan zòn yo, fè travay, yo peye yo chak kenzèn oubyen chak 8 jou oubyen chak semèn, yo ba yo yon ti salè pou yo netwaye zòn bò lakay yo. Men nou menm nou pa gen sa. Nou pa gen sa. Ala pou m di nou tèlman pa gen moun menm kazèk. Nou pa gen kazèk, nou pa gen anyen ditou. Paske si gon bagay ki fèt la, se nou, antre nou pou ranje oubyen kèlkonk, men nou pa gen yon moun kòmsi k ap voye je sou nou. Sa vle di ke nou la, nou fonde òganizasyon an pou nou fè de demach pou nou wè kòman nou ka jwenn kèk bagay ki ka ede nou nan zòn nan. Èske w konprann sa m di w? Ka ede nou nan zòn nan. Menm lè pou nou ta, nou pa gen mwayen kòmsi nan mis sa yo, si nou gen yon moun ki blese, pou l ta ban nou yon premye swen pou nou ta rive nan yon lopital, pou nou ta rive okenn kote. Nou pa gen mwayen sa yo. Nou pa gen anyen ditou. Se yon zòn ki vyèj ki ale la, men nou tout, nou oblije gwoupe nou, nou oblije mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou kapab kolabore ansanm, pou nou wè kòman nou kapab avanse. Men sinon, e otre choz, pa gen anyen. Pa gen anyen. Ok. Bon, se te yon plezi pou nou te avèk kowòdonatè a, ki se mesye Gobert. Mesye Gobert. E se pa dènye fwa ke n ap wè. Paske videyo sa l prale trè lwen. Gen moun ki nan zòn nan, paske zòn nan gen moun patou ladan, gen moun ki edike nan zòn nan, gen moun ki vwayaje. La nou di kote de Bwa Mowo. Ou menm ki soti Bwa Mowo, e jodi a m vin fè w viv kòman bò lakay ou ye pou kounya a. E ki aktivite ki gen nan zòn nan. Zòn nan pa gen lopital, pa gen lekòl, pa gen elektrisite, m ka di w moun yo, yo jis lage. Gen kapasite, gen konesans, resous imèn yo la, men pa gen mwayen pou yo travay. Kòm ou tande, mis ki disponib, men pa gen materyèl pou yo travay. Menm premye swen yo pa ka bay. M swete ke ou menm k ap gad videyo sa a, fè yon efò. Sot nan zòn bò lakay ou, ou menm degaje w pou wè kisa w ka fè paske li trè enpòtan. Ou pa gen yon nimewo telefòn ke w te ka kite? Wi, m gen nimewo telefòn. Nimewo a se 55 2 fwa, 63 33. Alò, gen yon lòt nimewo ankò, se 37 e 31 e 37 31 67 00. Ok. Mèsi. Ou menm ki ta vle kontakte yo, e yo gen òganizasyon ke yo gen nan zòn nan, kèlkeswa sipò ke ou ka ba yo, pa neglije. Rele l, ou ka pale avèk li, e si gon bagay ke ou ka fè, ou menm ki se pitit zòn nan, menm lè ke ou pa soti Bwa Mowo, men depi ou fè pati de katriyèm seksyon an, gade sa ou ka fè. Se blòk ou, se zòn ou, e ou deplase, ou wè lòt kote ki bèl, gade kisa w ka fè, kisa w ka pote de bon pou zòn ou.